Shit, mesye. Ey, mesye, pa m pa janm wè Swag Boy menm, mesye. Kèt, li ap voye misye sou fake man, l ap fè yon pakèt bon bagay, li pa vle pase nan baz. Ka nan studio tou. Ki tèlman visye, mesye. Ou wè kay vwazinaj la ap mache. Si misye visye, men misye nan lage sèlman rete. Li ta jwe visye, l woule ak tout bòl ak kiyè l. Mwen prese la, mesye. Li mache prepare. Nan baz la, non, mwen prese la. Sa k pase menm? Mesye, talè, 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 mesye. Nan gon bagay m te di nou pandan misye vini an, mesye. Ou toujou gon bagay pou di moun menm. Yo, ban m pran zen, mesye. Wi men, bon, ban m zen, mesye. Ban m apiye la. Menm lè m prese, se vre, m ap apiye l vre. Monchè, on patnè lòt jou, m ap swiv zen sa, yo, bagay sa tèlman tris, mesye. Ki bò sa pase menm? Misye ap pase zòn Matisan menn, on patnè. Men koze. Epi, yo di misye wè men. Kote li bese la, l fè ridikil, mesye, yo koupe men misye. Yo koupe l. Epi, ay fout, nan fè rebèl ankò menn. Yo faw, yo koupe lòt men, sa fè misye, de men misye koupe, men. De men l koupe. De men l koupe. Konsa k pi anraje a menn. Pandan yo pral koupe tèt misye konsa, epi misye kenbe manchèt la nan men l. Chwen now. Oh! M tèlman sezi bagay sa, menn. Sa fre, sa fre. Se, chonje epòk 2010, bagay ki tris anpil, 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 mesye. Lè yo te mare misye nan manje a. Lè sa, mesye, manman m ki te pral akouche, 2010, 12 janvye 2010. Mwen menm ki t ap fèt lè sa, mesye. Bagay lan te rèd pou manman m. Lè sa nan mitan lari Petyonvil nan ri Lama, mesye. Sa son katastwòf. Kòman w fè ri Lama l fò la menm? Kèt. Kounye a, gon machin k ap desann sou manman m. Lè manman m wè machin nan prèske rive, e l pa ka kouri leve nan lari a, tout l pa pouse m. Lè sa kaka manke voye sou mwen, mesye. Manman annik pouse m, floup, m tonbe atè a. Tonbe m tonbe m leve m tou kouri mesye. Machin nan pa kraze. Tou kouri gen. Serye mesye. Tande Seven, ban m di w. E tout bagay sa ki te pase yo la nou pa t konnen. Wi, wi ban m di w. E jan m di w la tou. Yeah. E m gon grangou ki tèlman maltrete m menn. M tèlman kòmsi m pa gen kontwòl. Vwazin nan pa t la? Non, a monchè, gen lè w panse m e pa kloploks. E pa klowòks, wi, ban m di bagay la jan l ye. Yo, grangou a tèlman matirite m. Tèlman matirite, pale kreyòl monchè. Kite nèg la pale. Wi, grangou a tèlman maltrete m, jan m santi m nan menm. Se kòmsi yon DJ k ap fè yon remix mizik anndan m. Men kòman? Pandan m chita m ap kalkile lavi a, lè m gade m wè lonbraj mwen k ap fè m grimas. Tèlman grangou. Ah, men mesye, m deprese. Yo, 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 la menm. Kenbe sa mwen, kenbe sa. Kenbe pou, a lage, lage. Atansyon, atansyon, ki lè l ye la menm? Kelo playès. Kelo playès. M pa tèlman rete. Bon, kote w pral ak bagay sa la menm? Mwen ban m yon vès kale kò. M granmoun, m fè sa m vle. Fè rapid, fè rapid. M pap tèlman, m pap tèlman rete. Fè rapid mwen bò l la menn. Yo, m pap tèlman rete non mesye. Ki bò w pral la menm? Ou konnen, papa m te mouri, li potko manje. M pral ba l manje nan tèm.